Bonswa la popilasyon Facebook. Bonswa. Sa k ap fèt yo? Ayiti se maten, bonjou. Nou la wi, nan peyi moun yo. Mezanmi. M prezante nou makomè Lèmit wi. Makomè Lèmit. Mwen Mwen. L E mit, Lèmit, ok? Ou tande? Ok. Pa bliye nou an non, paske n ap tande l souvan. Gade, ou pa m esplike. Mwen menm, m konn kale timoun. Mwen menm, m fè gadri lakay mwen. Depi timoun ou pa ka kale l, voye l lakay mwen. Je vais caler tout timoun, ok? M kale timoun blan, timoun wouj, timoun nwa. M fè fritay, m netwaye. Voye yo lakay mwen, ok? Ok! Bonswa! Mwen menm, se Rosaline Tichane. Si w poko tande non an, demande mari w, li konn non an trè byen. Pase konnen, sèvis la pa gratis. Pa di sa vwazin! Eskize m, pa di sa vwazin! Eskize m, eskize m, bouch la chape! Eskize m, padon, padon. Ou vin nan peyi blan la ou fè sa vwazin! Ah, ou konnen, cheri. Vwazin pa fè bagay sa yo, vwazin. Wi, degaje nou, l ap telefone. Nou bezwen pran lajan. Ah, mesye. Ah, mesye. Silvouplè, m bliye, m gon ti bagay pou m ba nou. Demen swa, veye Facebook la, wi. Nou gen bagay pou nou wè. M pa di anplis. Vwazin nou ale, oh, oh. A pita. Toujou ap pale vwazin sa. A bientôt. Je vous aime. Vwazin nou pale ankò.